Lapolis Nasyonal Dayiti, atravè operasyon sa yo ak entèvansyon ke l ap mennen yo, ebyen, genyen anpil rezilta ki kòmanse bay, kote ke fòs lòd yo, padon, ap kontinye avèk operasyon yo. Jan nou di la, gen plizyè depatman ke Lapolis Nasyonal Dayiti ap mennen yon seri de operasyon. Pa egzanp, nan depatman Lwès peyi a, nan centre ville, Pako, Mache Salomon, ri Monseyè Giyo, Magazen Leta, ri Magazen Leta, Taba, Kazo, Bon Repo, Lilavwa, Kwa dè Misyon, Kenskòf, Tomasen, Petyonvil, Kafou Gresye. Nan kad operasyon ke lapolis mennen, fòk nou di ke se yon bilan n ap prezante sòti mwad mas pou rive jodi a. Nan kad operasyon ke lapolis mennen nan zòn sa yo ke mwen sot site la, nan è metwopolitèn nan, 118 entèvansyon ki fèt, ki resanse nan zòn sa nan zòn sa yo. Genyen plizyè endividi ki netralize pa fòs lòd yo, swa nan echanj avèk fòs lòd yo. Genyen 6 moun ke lapolis pote sekou, ki yo menm te an difikilte pa rapò avèk prezans nèg ame yo nan yon seri de zòn. Genyen 5 zam ke lapolis rekipere, genyen 196 e sezi minisyon ki fèt, genyen 3 veyikil ke lapolis rekipere, genyen 3 dwòn ke lapolis rekipere. Lòt sezi ankò ki fèt, se genyen 5 kas balistik, 5 jile PNH, 5 mayo DCPJ, genyen 3 pantalon inifòm lapolis, genyen yon GPS, 2 aparèy CB, yon jiwofa lapolis. Nan depatman Latibonit. Alò fòk nou di ke operasyon yo ak entèvansyon yo, y ap entansifye nan è metwopolitèn Pòtoprens la, sitou nan zòn ke nou sòt site la yo. Nan depatman Latibonit, nou konnen kòman sa ye nan zòn Lestè, Lakwa Peris, Senmak, Lyankou, Savyen, e Petite Rivière Latibonit, Pon Sonde, Jan Deni, Monri. Genyen anviwon 30 entèvansyon ke lapolis fè nan zòn sa yo. Gen plizyè bandi ki mòtèlman blese, genyen zam ki rekipere, genyen, jan nou konnen l deja, Lapolis Nasyonal Dayiti, depi wikenn ki sot pase la a, genyen yon ansanm doperasyon ke l ap miltipliye nan zòn Lakwa Peris, e nou konnen wout sa a, li te konplètman bloke, nèg ame yo te bloke wout sa a. Pou le moman, kote ke n ap pale avèk nou la a, fòs lòd yo ap kontinye avèk seri doperasyon nan Lakwa Peris, kote ke Lapolis Nasyonal Dayiti, Task Force, ak lòt gwoup ankò k ap bay sekirite anndan peyi a, ebyen yo twouve yo nan Lakwa Peris. Wout la pou le moman li libere e lapolis p ap kite zòn sa a toutotan ke yo pa demantle gwoup ame sa yo ki ap simen twoub nan mitan popilasyon an. Nan Plato Santral, sitou nan Mibalè avèk Sodo, genyen anpil avanse ki ap fèt bò kote fòs lòd yo pou gade kòman yo te kapab reprann kontwòl zòn sa yo. E n ap di tout moun ke lapolis li pa rete bwa kwaze pa rapò avèk sa k ap pase yo. Lapolis ap kontinye mennen operasyon yo. Lapolis ap kontinye avèk seri dentèvansyon ke li ap fè yo. Nan depatman Sid, genyen tou nan yon seri de zòn, sitou nan vil Okay, genyen entèvansyon ki fèt tou pou kapab netralize yon seri de moun k ap bay pwoblèm nan zòn sa a. Nan depatman Sidès, espesyalman nan zòn Segen, nou konnen genyen, sa genyen anviwon mwa depi gwoup ame yo t ap tante pou yo kapab pran kontwòl Segen. Pa la swit, kòmandman lapolis la ta pral depeche inite espesyalize pou yo te kapab vini an ranfò avèk direksyon depatmantal polis Sidès la. Genyen anpil entèvansyon ki fèt. Genyen anviwon yon dizèn de bandi ki mòtèlman blese nan kad operasyon ke lapolis mennen o nivo de Segen e genyen tou yon dizèn de zam ki rekipere pa fòs lòd yo nan depatman Sidès. Genyen entèvansyon tou ki fèt nan Benè, nan vil Jakmèl, jan nou sot di la genyen anviwon yon dizèn de zam ke fòs lòd yo rekipere e gen plizyè bandi tou ki mòtèlman blese, gen lòt endividi ankò ke lapolis yo rive apreyande.